Robertson, ou soulinye youn nan premye pwen ki mande nan nòt sa a, se demisyon. E sa mwen yo di nou. Wi, se sa yo di ladan l. Se demisyon direktè jeneral AI lapolis la, Léon Charles. Jean Helder Landy, ou se responsab SPNH 17, ou se enspektè divizyonè. Bonjou, kòman w ye? Bonjou Robinson, bonjou pou mwen avèk ou maten. Toutafè, toutafè, mèsi. E nou sot bay pou lesansyèl dènye nòt ou mete deyò a la, SPNH 17 la mete deyò a la, kote ke youn nan pwen yo se demisyon direktè jeneral AI lapolis la, Léon Charles. Mentnan, si lontan, m sonje ou te pale ansanm avèk nou plizyè fwa, kit se nan tele a, kit se isit la, ou te pran yon distans pa rapò a Fantom 509, ou te di, m sonje sa, lòske SPNH la ap fè mouvman, nou mete kominike deyò pou ke nou fè mouvman, nou pa t twò prezante nou avèk Fantom 509 la. Jounen jodi a la, nou pa gen pwoblèm, Fantom 509 se pase pran m, m a pase chèche w avèk SPNH 17 la? Se menm mouvman an, menm bagay nou prèske ye kounye a? Non, non, nou pa ka di l, nou pa ka di l konsa, men nou gen anpil remak ke n ap fè konsènan de moun ki anndan SPNH 17 ki pran de pozisyon bokou pli avanse ke nou menm, ki ale kite nou nan liy mouvman. Nou menm, nou toujou ankouraje tout sa k ap fèt pou ede polisye jwenn dinite yo, pou ede polisye vanse pi devan. Men, nou pa, SPNH 17 pa bay otorizasyon a yon manm li pou li afiche l antanke fantom oubyen pou ta pran de pozisyon ke nou menm nou gen dwa dakò a mouvman, wi, nou dakò a jan bagay yo kapab prale a. Men, si yon manm SPNH 17 pran desizyon pou li menm li fè yon pakou ki devanse nou, nou respekte chwa moun sa e nou kwè nou respekte chwa l. Men, nou toujou vle kenbe distans nou a sa ki rele Fantom 509 lan. Nou toujou vle kenbe distans lan, byen ke nou wè ke li vin mete nou nan yon sitiyasyon ki trè anbarasan. W ap pale de mesye Guerby Geffrard, li se delege nou, èske w estime ke pozisyon l afiche yo pa kadre pou le moman a pozisyon estrikti w ap dirije a SPNH? Mwen kwè ke Guerby Geffrard, antanke delege nou, li pran de pozisyon nan moman sa, nan jou sa yo, ki sanse, kote nou jije ke l pran devan nou, kote ke li menm li sanse fè yon pa anplis SPNH. Paske nou toujou, o nivo SPNH, kont tout fòm de vyolans, tout fòm de mouvman ki ilegal, tout fòm de mouvman ki pa vrèman reflete aspè legal anndan sosyete a. Men toutefwa, nou kwè ke nan jou k ap vini la yo, nou gen pou nou ramne delege a lòd pou nou kapab ke si l pa raple l a lòd, SPNH kapab pran, nou pa konnen, n ap reflechi pou wè ki meyè fòm n ap pran nan sa k konsène delege nou Guerby Geffrard. Ki pozisyon pa rapò a inisyativ sa yo konsistan a ale libere de fòs de polisye ki nan de gadavi, nan de prizon nan zòn metwopolitèn nan, nan de gadavi, padon, nan zòn metwopolitèn nan, notamman Dèlma e Kwadèboukè? E ke se sa nou menm, nou pozisyon pa nou, e ke y al libere polisye yo, paske polisye yo te vrèman se son de viktim ke yo te ye, e ke nou kwè ke se yon demach, se yon demach ki pa rantre nan yon kad legal, men nan kad sosyete ke n ap viv la, kote pa gen jistis, tribinal fèmen, tribinal an grèv, kote ke yo kraze pi wot kou de jistis peyi an, èske konbyen tan polisye sa yo ta pral pase nan prizon? E ke nou kwè ke avoka polisye sa yo gentan voye yon nòt pou di ke polisye sa yo ap disponib pou yo parèt an eta de libète devan nenpòt ki jij ki ka prè pou tande yo, men m kwè ke pou nou menm, anndan SPNH k ap defann polisye, nou pa ka kont sa k fèt la. Men fòm nan, byen ke fòm nan rès a dezinye, men nou kwè ke SPNH ankouraje mouvman sa, mouvman politik sa k ap fèt la. Enspektè Lundy, ou estime menm si li pa legal sa Fantom 509 fè a, al lage polisye ki pratikman te an prensip sou kontwòl lajistis, sou kontwòl lapolis, menm si ou estime ke li pa legal, men SPNH, estrikti w ap dirije a, dakò avè l? Wi, nou soutni l. Nou soutni ke yo libere polisye yo, paske yo ta pral pase yon bann tan nan prizon. Nou pa ka konn konbyen tan yo ta pral pase nan prizon. Men, sa k rive a la, nou tolere li, nou aksepte l, paske nou pa ka kont. Yon desizyon ki pran pou ede de polisye ki te nan prizon pou yo jwenn libète, pou yo antre lakay yo. Dayè nan prizon yo pa t ap touche, yo pa t ap jwenn chèk, yo pa t ap jwenn kat debi, e se fanmi yo ki t ap soufri. E jounen jodi a, si yo kapab rejwenn fanmi yo, pou nou menm se jistis. Mentnan, direktè jeneral lapolis la, mesye Charles, li kondane zak sa yo al ki fèt nan prizon an. Ou gen yon kòmantè pa rapò a sa? Kondane ou pa, DG Léon Charles pa gen lejitimite ankò, li pa gen kòmandman. E nou kwè ke se tout staff wo kòmandman ki merite chanje, arete, mete nan prizon menm jan yo fè l pou Carl Henry Boucher a. Fòk nou di w deja nou te gentan konnen ke Léon Charles pa nan plas li, yo pa nan plas li e ke fòk yo demilitarize lapolis la. Nou mande pou polisye yo rete mobilize e nou kwè ke dezobeyisans polisye yo sipoze kontinye e n ap mande pou yo remèt lapolis lan o polisye e pou yo remèt lame o militè. M kwè ke se sa peyi an bezwen nan moman sa, pou tout inite lapolis yo travay nan jodi an, Léon Charles vin fin kraze ti rès kò polis lan, nou. Nan lari a pou kont mwen, moun yo nan lari a pou kont yo tankou piti. Ensekirite e lapolis, polisye yo, m kwè ke peyi an pat janm an 3 jou sa yo ke Fantom ap soti an, peyi a gen yon pil, m wè w kenbe yon sèl pwen anndan nòt de près la. Non men n ap rantre ladann toutalè, men si m konprann ou byen ou di m depi Fantom soti yo, gen mwens kidnaping, n ap jwe yon wòl de jistisye. Ki dispozisyon legal ki ankadre sa? E ou tande kòmantè plizyè moun nan sosyete a fè pa rapò a Fantom, pa rapò a zak yo, de zak e de kraze de byen piblik ke yo, ki repreyansib, ki kondanab. Sa w ap di moun ki di bagay sa, se anachi, se ekspresyon efondreman de Leta, mesye Lundy. Sa w ap reponn yo? Sa, fò w konprann ke se yon, se abi dotorite yo k ap fè ki fè yo rive la. Èske w ka konprann nan yon peyi pou yo politize lapolis lan, kote ke polisye, nenpòt sa yo, yo arete yo di w se Fantom, yo mete polisye nan prizon paske yo pral nan peyi yo pou y al dèyè swen, yo mete polisye nan prizon paske y ap bay yon jij sekirite pandan ke se yo menm ki te mete yo nan djòb la ankò, se pa yo ki te leve ki t al bay jij la sekirite pou kont yo. Yo arete de polisye, yo arete de polisye pandan ke y ap fè yon operasyon avèk tout chèf. Yo chwazi youn nan yo pou mete nan prizon, pandan ke yo tout ki t ap fè bagay la ansanm. Èske w kwè enjistis sa kapab rive pi lwen? Èske w kwè ke Leta sa kapab kontinye ap arete polisye san rezon konsa? Èske w pa kwè ke soulèvman ki gen jodi an se pwòp Leta ankò ki mete l? Antouka, m poze w kesyon an, m kwè ke ou p ap reponn mwen, men m kwè w konprann mwen. Ok, mwen tande kesyon yo, e anpil ladan yo gen pètinans yo. Men mentnan, que faire? Ou mande chanjman, ou mande ranplase direktè jeneral la, mentnan qui va le remplacer? Se otorite egzekitif yo? Èske apèl ou a se an direksyon yo ou lanse li? Mentnan, si wi, gen moun ki di men gang yo, yo sponsorize pa de moun nan pouvwa a, Kòmkwa nou ta sanble nan yon espès de grande confusion, nan yon gran bouyon mimi. E si yo prezante kesyon an devan w konsa, kouman w ap reponn, Msye Lundi? M pa byen sezi kesyon an non. Ki moun ou vle k pou ranplase mesye Charles pou ou? Mentnan ou t ap pale de politizasyon, de desizyon ki frape de polisye ki gen de motivasyon politik. Alòske se rejim nan e desizyon sa yo sanble ap sèvi, m mete l o kondisyonèl, semblerait que se rejim nan ap sèvi, eskize m yon moman, mentnan nan moman kote yo denonse de pwoksimite ki gen ant pouvwa a e gang, e èske se pa yon espès de gwo bouyon mimi, kouman pou avanse nan bagay sa jan l ye a? Nou kwè ke se yon chanbadman total. Paske nou klè ke, li klè ke gouvènman, leta sa ki la, manda l fini depi le 7 fevriye. E ke li kenbe pouvwa, li vle rete toujou avèk konplisite kominote entènasyonal la. Nou kwè ke fòk leta, fòk gen desizyon ki pran o nivo leta e m kwè ke fòk yo respekte konstitisyon an. Sèl sa nou menm n ap mande se respè atik 134.2 konstitisyon an, fòk yo respekte atik sa a paske se youn nan atik anndan konstitisyon an ki limite pouvwa pou ki manda. Kasi, quelle autorité pourra nommer un remplaçant à Monsieur Charles? Se sa m di w, m di w ke pou rive redrese peyi an, fòk atik 134.2 a respekte. E pa gen a sòti de la, fòk atik 134.2 a respekte. Se nenpòt moun ki yo mete kòm direktè la, l ap toujou rete yon moun sèvil a pouvwa defakto sa. Nou kwè ke fòk pèp ayisyen pran responsablite l, fòk pèp ayisyen akonpanye mouvman k ap fèt la lajounen jodi a la, pou yo kapab fè respekte atik 134.2 konstitisyon repiblik la. Enspektè, la w ap pale antanke se enspektè de polis la nou envite, se responsab sendika nan polis la nou envite. Lòske w ap di manda prezidan an fini 7 fevriye 2021 e ke w mande pou atik 134.2 konstitisyon respekte, ou pa krenn pou yo pa di la se politik w ap fè? E te m di w, Geffrard. Geffrard. E yon sendika se yon gwoup ki eminamman politik. Paske se politik lan ki koz nesans yon sendika, paske sendika yo, lapolis la pa t gen sendika avan. Si pa t gen politizasyon lapolis la, ke peyi an ap mal dirije. Travay fondamantal, travay fondamantal sendika a gen pou l fè, se pa fè politik, se defann enterè sendike yo, kòmandan. E bagay yo entimeman lye. Pou defann enterè polisye yo ki nan kad sendika, politik la toujou se premye baryè pou jwenn se politik la. Alò, si ke ou pa pran de pozisyon ki politik pou defann polisye, ou p ap janm ka jwenn rezilta w ap chèche a. Ok. Mentnan nou mande pou ke genyen limyè k fèt sou sa k rive Vilaj de Dye a. Ban m ti detay, jodi a la fè pratikman 8 jou e kadav polisye yo rete toujou nan Vilaj de Dye. Ou te wè tout pale anpil bagay sa fè lè blende a retounen nan semèn nan. Mesye Charles, direktè jeneral AI lapolis, di se pa kòb yo te, se yon kote yo te di yo e blende a t ale. Donk kèlkepa li, wi. Kòmkwa pa t gen negosyasyon. Wi, se sa moun konprann, kontrèman a de enfòmasyon. Wi, pa t gen bagay konsa. Ou gon kòmantè sou sa, mesye Lundy? Nou kwè ke, ankò yon fwa, DG a montre ke l pa gen okenn lidèchip. Paske si nan premye tweet ke l te bay oubyen nan sou kont Facebook pnh la, yo te di ke yo rekipere blende an, tout bagay oke, yo rekipere l, yo pran fòs yo, yo antre anndan nan yon pawòl pou l bay. Sa fè dezyèm, yon dezyèm vèsyon l bay sou menm dosye. Se la nou wè ke mesye sa yo pa gen, yo pa gen, yo pa gen kontwòl sa y ap di, yo pa gen kontwòl sa y ap fè, e ke se manti y ap bay pou kouvri yon lòt manti. Nou kwè ke mesye sa yo pa nan plas yo e ke se yon wont pou lapolis la, pou se jan de moun sa yo k ap dirije lapolis la. Ok, mentnan dènye kesyon la. La pratikman ou di dwe gen yon chanbardman. Fòk gen respè atik 134 pwen 1, tirè 2, padon, de la konstitisyon. Fòk polisye yo mobilize bò kot popilasyon an pou ke o pli vit gen yon chanjman de rejim, si m konprann byen, epi pou gen de gwo pase men k fèt nan lapolis la pou n avanse. Si m ka rezime, ce sont les temps forts de sa ou di nou la, msye Lundy. Wi, e se sa l ye, se sa l ye, paske avèk rejim sa, polisye yo p ap janm ka respekte. Fòk yo, paske lapolis lan kraze, e m pa kwè ke nèg sa yo ap an mezi pou yo redrese bak lapolis lan. Nenpòt sa y ap fè la, se nèg ke fouye l, fouye lapolis la nan plis lanmò polisye yo, e sòti nan depi DG pou rive jiska ajan 1 ki te fè pati de operasyon sa. Nou mande tou pou bon jan limyè fèt sou polisye Pierre Lucdor, alyas Animal, ki te fè pati de efektif operasyon sa, ke non l pa figire ni pami viktim, ni pami moun ki blese, ni pami moun ki mouri. Nou mande pou bon jan limyè fèt sou polisye Pierre Lucdor. Sa enpòtan pou nou anpil. Mentnan gen yon pakèt kesyon, gen yon, anfèt, yon kesyon, ki aksyon konkrèt Fantom 509 fè kont kidnaping nan depi lè l ap soti a? Epi gen yon dezyèm kesyon gen yon oditè voye, li di e te gen de polisye ki te met braslè woz ki t ap sipòte Martelly, kounye a bagay la pa bon nan kò nou, e se plenyen. E gen youn ki di, jan, pardonnez-moi, kite m ale la, bonjou, jan polisye yo renmen arete moun ilegalman tou, epi kounye a y ap plenyen pou polisye yo arete ilegalman, peyi tèt anba. 3 kesyon rapidman. Bon, m konprann, m konprann pwoblèm moun sa yo, paske lè w ap fè yon emisyon, gen tout moun ladan l, gen ki pou pouvwa, gen ki kont pouvwa. Se nòmal pou yo poze de kesyon ki ase kontwovèse. Nou, n ap salye moun sa yo ki pafwa viktim de entèvansyon lapolis. Sa se, sa toujou rive nan tout peyi pou gen de pou gen entèvansyon kote moun kapab fristre de entèvansyon lapolis yo. Men sa pa vle di tou ke yo oblije kont polisye yo pandan ke yo vle defann dwa yo jounen jodi an. Paske Leta sa a vle fè tout sa l konnen pou li fè polisye vin viktim, pou viktimize polisye yo ankò plis. E n kwè ke si ta gen de moun ke polisye yo te konn fè dè zabi, m pran vwa pa m pou m mande gwo eskiz, pou m mande padon pou yo, paske anpil fwa se pa yo menm ki latè. Si lòd lan sòti yon kote, yo oblije egzekite l antanke polisye. Se sa jounen jodi an la ki fè ke nou rantre an rebelyon, nou p ap pran lòd ankò, nou p ap egzekite okenn lòd ilegal e ke nou mande popilasyon pou akonpaye nou de manyè pou nou kapab jwenn yon lòt polis, yon polis pwofesyonèl, yon polis ki pi efikas, k ap travay pou popilasyon. Sa 509 fè konkrètman ki fè kidnaping nan bese? Se yon lòt kesyon oditè. Nan 3 kesyon yo, sa Fantom nan fè konkrètman ki fè kidnaping nan bese jan w di l la? E sèlman sa l fè an, se ke li preokipe lespri kidnapè yo, li preokipe moun k ap planifye kidnaping yo, yo pa gen tan pou yo planifye kidnaping, paske se chèche y ap chèche repons pou yo bay a Fantom 509. Ok, te gen yon lòt. Yo preokipe, yo pa gen tan pou yo prepare kidnaping ankò. Se, jan w di m nan la, se ki kote kidnapè yo ye la nan ka sa a? Bon, ou ka konn tande pale de enstans konsène k al pran kidnapè anndan Vilaj de Dye, ou ka tande pale de Dimitri Herard ki rantre anndan lè l vle. E kounye a, pandan m ap pale avè w la, la gen yon bann screenshot k ap sikile kote Dimitri Herard ap pale avèk Babekyou. M gen enpresyon ou wè screenshot sa yo tou. E ke gen yon lòt bagay ki rantre nan ligne de jeu ankò, All Black. Gon All Black ki sou teren an la ankò. Sa k All Black la? Se tout yon seri de bagay ki gen sou teren an la ki k ap fè aktyalite a. Sa k All Black la la, mesye Lundi? Mwen fòk mwen di w ke All Black la, se Carl Henry ki te mete bagay All Black sa deyò. Sela vle di ke nou aprann ke gen yon inite espesyalize anndan lapolis la ki rele All Black. E nou kwè ke daprè Carl Henry, All Black la te patisipe nan operasyon 12 mas la tou anndan vilaj sa nan lapolis la ki rele All Black la. Lè w di te patisipe nan operasyon 12 janvye a, sa sa vle di? 12 mas. 12 mas la, sa sa vle di? Te patisipe nan pami inite ki mouri yo e bò kote lapolis ou kont lapolis? Non, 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 non. Yo te fè pati de inite, de operasyon 12 mas la. E nou kwè ke anpil polisye ki mouri yo, All Black la, bokou, gen anpil bagay ladan l. Paske daprè enfòmasyon nou jwenn, All Black sa se Barbecue k ap dirije l. Se yon seri de nèg an nwa ke Léon Charles angaje bò kote polisye yo pou tout operasyon k ap fèt pou operasyon yo echwe. M kwè ke DG Léon gen anpil esplikasyon pou l bay konsènan mesye All Black sa yo, paske nèg sa yo chak vandredi yo touche 500 dola ameriken. Chak vandredi mesye All Black sa yo touche 500 dola ameriken nan men yo, pandan ke nou menm polisye nou pa ka jwenn kòb, nou pa ka jwenn bon lojman sosyo, nou pa ka jwenn asirans medikal, pandan ke All Black sa yo chak vandredi touche 500 dola ameriken. Bon, e ou, dènye ti pwen an, se 2 polisye ki te mete braslè woz nan eleksyon Martelly an 2011, se te yon oditè ki te voye mande m sa pou m mande w èske nou regrèt sa e kèlke pa nou pran. Bon, mwen menm pèsonèlman avèk anpil zanmi yo pa t met braslè woz nan bra nou nan epòk sa. Men nou kwè ke gen anpil polisye ki te fè l. Bon, jiskaprezan gen polisye ki gen braslè woz nan bra yo pandan m ap pale avè w la la. Sa pa etonan. Men se pa, se konviksyon moun nan, li gen dwa apateni ak gwoup ke l vle. Nou pa ka anpeche yon moun apateni avèk pote braslè woz li. Nou pa ka anpeche sa. Men fò n konnen ke majorite gen 2 pwen m bezwen eklèsi avè w. Silvouplè, silvouplè, kesyon yo ap vide la, oditè yo ap vide kesyon pou nou. N ap mande komisè Kwadèboukè a pou li pran tout dispozisyon pou libere polisye ke yo te arete nan ansanm avèk jij Yvikelda Beauzile lan. Paske habeas corpus ki te fèt la, li te fèt pou tout moun ke yo te arete yo. Men, nou te vin rann nou kont ke jij enstriksyon an te rann yon òdonans diskriminatwa pou libere sèlman Dabrésil. E nou mande jij sa, m pa sonje non li, pou li fè yon seyans prese prese pou ke l te, seyans ke l te kòmanse an, pou l ta reyini tout kò tribinal lan pou yo kòmanse, pou yo kontinye seyans sa pou yo kapab libere rès moun yo. Paske nou gen anpil enfòmasyon ki ta vle fè kwè ke Li posib ke yo kapab al libere polisye ki nan prizon Kwadèboukè a. Nou konn kisa sa vle di si yo ta al libere polisye ki nan prizon Kwadèboukè yo, ap gen yon lòt evazyon spektakilè menm jan ki te fèt dènyèman la. Nou mande pou jij la pran tout dispozisyon pou al pou libere, pou fòse Hérard Carl Steven, Jean Robenson avèk Dachlin Saint-Fort avèk madam Marie Louise Gauthier pou yo libere moun yo paske nou pa ta swete ke genyen yon lòt debakman k fèt anndan prizon sa ankò pou libere yo epi pou rès polisye, rès bandi ki anndan ta tou benefisye l. Se sa k fè n ap lanse sonèt dalam sa pou jij lan pran responsablite l paske òd habeas corpus ki te fèt la te fèt pou tout moun e n ap mande pou libere tout moun ki te fè pati de arestasyon sa yo. Gon pakèt kesyon k ap vini, k ap vini, padone m ke petèt ou gen dwa pa ka, w ap fè apèl pou m kwè w di lapolis kraze, gen moun ki di kòm lapolis pa ka antre vilaj la poukisa fantom yo se pèp y ap teworize olye yo antre nan vilaj al chache kò polisye yo, e poukisa vandredi yo t ap tande radyo pnh la epi okenn nan yo pa t al ede polisye nan vilaj la. E gen yon moun ki voye mande m èske se yon polisye k ap pale oubyen si se yon politisyen k ap pale. Yon fwa pou disponibilite w. Fòk nou di w ke se te youn nan pwen nan nòt de près la, nou te mande pou li ta pran tout dispozisyon pou al dezame e repran kadav polisye yo. Men nou pa ka mande Fantom 509 al fè sa, amwen ke papa bawon ta ba yo otorizasyon an. Men, nou kwè ke se pa ankourajan. Si moun sa yo ki o pouvwa, yo kwè se leta yo ye, fòk yo pran responsablite yo. Nou pa ka voye, nou pa ta ka ankouraje Fantom al pran responsablite sa pou yo. M kwè ke si yo kwè se leta yo ye, ke yo pran responsablite yo al chèche kadav polisye yo. Nou kwè ke gen anpil kesyonman, nou p ap ka reponn tout, men n ap envite, n ap envite tout popilasyon an 23 mas nan yon sitting ke n ap fè devan lokal SPNH la sou Bwa Vèna, avenue de la Martinière numéro 29. N ap fè yon sitting pou ankò yon fwa pou nou mande, pou nou mande, pou nou mande popilasyon an, pou nou mande Leta al chèche kadav polisye yo. N ap mande fanmi polisye ki mouri yo, zanmi polisye ki mouri yo pou yo vin avèk foto yo, pou nou ekspoze yo bay linivè, paske nan moman nou viv la, nou bezwen sekou Letènèl, nou bezwen sekou gran achitèk lan, paske peyi a rive nan yon limit kote pa gen jistis, pa gen prezidans, pa gen paleman, pa gen jistis, pa gen anyen, e ke n ap mande tout avoka, tout avoka nèt, tout sistèm jistis lan, huissier, pou akonpanye nou nan mach sa nan non mèt Monferrier Dorval. N ap mande tout etidyan nan tout fakilte nan peyi a nèt pou akonpanye nou nan non Grégory Saint Hilaire. N ap mande tout medsen yo, enfimyè, doktè, tout moun, teknisyen medikal, tout moun ki nan domèn sante nou, sante a, akonpanye nou nan non doktè Padi. N ap mande tout elèv lekòl, lise, kolèj nan peyi an, akonpanye nou nan sitting sa nan non Evelyne Sincère. N ap mande tout polisye, polisyè, tout inite Palè Nasyonal nan kèlkeswa kote w ye an, pou akonpanye nou nan sitting sa, nan non 5 polisye ki mouri Vilaj de Dye yo, nan non polisye Pierre Lucdor ke yo pa ka, ke nou pa gen kontwòl li, èske l mouri oubyen èske l vivan. N ap nan non Greg, nan non Patrick Anozar, nan non polisye ki te mouri nan otèl Delma, nan non tout polisye ki mouri, depi sòti nan Christine Jeune, pase pran lòt polisye ki mouri jiska jounen jodi an la, n ap pote kòdoleyans nou tou bay, nou tande gen yon polisye ki fèk mouri la, yè swa, nou pote, nou, n ap swete, n ap pote senpati nou ba yo, e n ap pwofite mikwo la, Robenson, pou nou voye senpati nou bay mesye Reginald Boulos, ki viktim yon ènyèm fwa ankò, paske pouvwa sa a di ke pa gen anyen k ap fèt nan peyi an pou l pa patisipe ladan l. Pase yon bòn jounen. Kèlkeswa ti evènman k rive, fòk li patisipe ladan l, paske li pouvwa voye all black li, inite all black la, al kraze Nissan pou yo kapab di ke se Fantom. All black la gen anpil responsablite l ap pran nan peyi a. Anpil moun di, il semblerait yo te wè foto Barbecue nan anndan mezon Nissan. Nou di ke se all black ke yo te voye al kraze Nissan e ke nou menm, nou menm polisye SPNH ki ta vle Nissan nan, menm Reginald Boulos pale sou li e ke anpil moun konnen ke polisye yo ki te nan lari an, yo pa t ap janm atake Maison Nissan. Mèsi. Pase yon bòn jounen. Nou t ap pale a Mesye Jean Helder.